mò! Yo bagay sa m poko janm ka, m poko janm ka konprann kòmsi se menm ki nan reyalite sa non menn. Kounya la menn real talk, real bad man tankou m mennen andeyò m ap sikile èske MJ ti zwazo k ap fè bri nan tèt mwen. Sa vle di yo m pa tande okenn bri machin kòmsi yo. Sa k pase la menn? Ki level sa menn? Yo mwen m pap ba w manti m onèt ansanm a tèt mwen si m konnen fanmi manzè e konsa l te ye m pa tap janm kòmsi al annafè a moun sa. E m panse mwen menm kòmsi k te pi dènye deraye sou latè, sa vle di yo patnè yo rele Matye te al pi deraye ke mwen frè. Èske w MG? E pwoblèm ki genyen nan mwen menm ankò men m pa janm bese lè bra. Èske w MG? M mèt wè batay la pa sanble m. M mèt wè shit m pa ka fè batay la, yo fò m fè batay la kanmenm men ni. Sa k gen yon bagay te fin poze nèg la te fin pase m 2 kalòt nan bouch mwen sa k gen m pat ka poze a. Kounya la m al vòlè yon telefòn yon kòmandan, èske w MG? M al mete l lakay misye, men kounya la m nan mawon. Misye ap chache m fè. Kounya la m vin jis bò isi an la menn. Dènye tèt, dènye pwent Ayiti an m ye la wi menn. Sa vle di yo m nan dènye andeyò la wi menn. Èske w MG? Friki, bon friki a wi menn. Kounya la menn m ap twalèt nan raje a wòch m ap siye ach mwen menn. Wi a wòch wi menn m ap siye ach mwen kounya menn. Friki, friki vre. Kote kote m rete, kote m rete a. M pa vle ti, m pa vle di ti granmoun yo sa k pase. Men m friki menn. Èske MG? Yo an ta de ti granmoun menn. Yo, m pa konprann may yo menm. Èske MG? Vire tounen menn yo gon pip y ap fimen nan figi moun. Èske MG? M dayè m gentan di yo m pa renmen, m pa renmen level sa yo deja. Èske m frè? Pou ti granmoun ap bèdè fimen pip nan figi m frè. E nan bagay sa matche te mete m kounya la e frè. Kounya la m ap gade ti granmoun yo. Epi tou ti granmoun gason an li menm frè lè w wè l ap benyen w ap gade tout boul grenn frè a menn. Èske MG? Li pa ban m okenn respè nan kay la. Fò yo poze menn. Èske MG pa paske m lakay nou andeyò a la kòmsi pou n panse n ap vin bèdè trip sou mwen. Èske MG tout tan m pase l nan raje. Kounya la a bèt wi m ap vire. Èske MG lè m te Pòtoprens la e apre li bò m te konn vire kounya la a gwo bèt m ap vire. Èske MG on ta de kabrit byen santi fò. Avèk vye bèt m ap vire kounya. M pa renmen vi m ap mennen an menm frè. Èske MG. Epi tou menn yo. M sipoze fon bagay a bagay sa menn pase modèl vi sa pa modèl vi pa m G. Vi andeyò a li pa modèl vi pa m frè. Sa vle di fò m retounen menn. E sa m ap di w? Men retounen an p ap dous menn. Jan m wè a la m la pou yon bèl 2 zan, 3 zan, 4, 5 an wi frè. Pase m pa pral tounen anba a la kòmsi pou matche te vin trip sou mwen la menm frè. E sa m ap di w? Sèl mwen tande menn. La. Pou Mati te kanpe la devan figi m la l regle tout kòb sa l pa di e ma men e l konnen depi l pa ban mwen m pap manje m deja ansent depi maten mwen leve nan kay la la yo pa janm manje anyen li kanpe la l regle kòb la li m ap vire m ap gade l wi fè kòmsi l pa wè m. Ou poze w la gran frè. M poze m wi. Pase, kòman w ye konsa? Mwen wè w yon ti jan pal. Sa w genyen? M pa gen anyen non. M poze m ret nan mwen menm. Men kòman w ret? Ya ou ret nan ou menm vrèman? Ou pa pale ansanm avè m nan kay lan? M pa gen anyen m ap di w. M pa gen anyen m ap di w. Men l pa t konn konsa anvan, Matye. Ou te konn pale ansanm avè m. E lè w leve lematen, ou te toujou konn ban m kòb ou di men pou m manje. Sa k pi dwòl nan istwa la, malgre w konnen m ansent, maten w leve ou pa ban m anyen non Matye. Ou pa travay pou sa non. Kòman sa? Kote papa pitit ou a? Nou toulède a, ou konnen byen nou pa konn kote l ye. M pa konnen Matye. Ou pa konn kote l ye? Non. M byen kontan. Toutotan ou pa ban m kot misye fè. M pap janm ba w anyen non nan kay lan non. Anyen m pap janm ba w nan kay lan non. Ebyen nik touye m ou fini Matye. Bon m di w deja m pa konn ki kote l ye ou vle m ba w manti? Depi kilè m te konn yon bagay depi ou mande m li pou m pa di gran frè tèl bagay fè tèl bagay. Si m di w m pa konnen m pa konnen Ema, e ou k devye m sou kou a wi. E ou k devye m wi. Paske m annik kite w la, m deplase m al dèyè misye. Nòmalman m pa jwenn li, m jwenn pòt misye ouvè. E m annik tounen la, m pa wè w nan kay la. Aprè sa w vin sou mwen tou swe, tou bouke, kote w te ale ou menm? E pa misye w gèlè te al fè lage pye l? Kounye a w ap ban m may? E pa vre, m pa wè kot Izi an, m pa wè Izi menm non. Antoulèka, toutotan w poko ban m misye, m pa dwe w anyen nan kay la. Anyen m pap ba ou toutotan w pa ban m misye, ban m kote l fè. Sèl grenn ti sa w te di konsa m ap toujou la pou li a, mwen menm ki te soufri konsa. Jiskaprezan m toujou la pou ou wi, depi w ban m misye. Men menm mwen pa konn kote l ye Matye, m grangou. Ou grangou? Ou ka grangou? Ou konnen m pa. Ou wè m konn fè sa? M konnen ou pa ka soufri. Ou ka soufri. Si w pa t ka soufri, ou pa t ap fè misye lage pye l. Ou pa t ap fè l lage pye l. Matye, m di w m pa konnen, e pa mwen k fè Izi lage pye l. M pa konn anyen nan sa w ap di an vre non. M pou ryen. Ok. M byen kontan. M byen kontan ou pa gen kontwòl misye. Kòman sa? Kòman? Nòmalman ou wè ti sè m ou ye? Toutan nou pa banm kontwòl misye. Ou fèk kare soufri nan kay la. Ak Matye ou konnen ke m pa kapab. Ou vle m ale do chèche l? Kòman m pral ale do chèche l la? Kòman m pral fè bon kontwòl li pandan ke mwen menm m pa gen kontwòl li? Ban m di w Emma, ant mwen avè w kiyès ki pi gran, kiyès ki fè davant, kiyès ki fè lari a plis ke lòt? Nan lari a m ye, m gen tout may yo avè m wi. Kounye a ou panse w ka jwe sou mwen? W ap jwe sou mwen? Ebyen, si w gen tout may yo ansanm avè w freo, chache isi, men poukisa se mwen w ap tòtire konsa? M pa konn anyen. M byen kontan w pa konn anyen. M pa konnen deja. Antoulèka, reflechi byen tande. Sa k bon pou an, lè w wè sa k bon pou an, w a fè m konnen tande. Si se pou m pran swen w toujou nan kay la, w ap ban m kontwòl misye. Si pou m pa pran swen w ankò, w mèt kite l kote l ye a oubyen kote w voye l la oubyen kote ke li ye a. Degaje w avè l. Tout sa e Izi ki lage m nan sa wi. Tout sa e li menm ki lage m nan sa. Checks. Izi, ou wè nan kisa w lage m kounya? Ou wè nan kisa w vin lage m nan kay la ansanm avèk Machete? Nan kisa m lage w Checks man? Ban m di w ti bagay, ou menm ki andeyò a? Èske ou menm ki nan jeng lan? Imajine w, Machete pa ban m regle anyen pou li nan kay la. Li pa ban m manje, li fè kòmsi l pa wè m. Tout sa se ou menm wi, li di konsa ke m gen kontwòl ou e vle m pa vle di l kote w ye. Checks, wè se sèl ou menm ki konnen m al andeyò. Èske. Nan kisa pou m pran kè ankò la menm? Pran kè chichi, pran kè, pran kè. Chichi just pran kè, èske MJ? Just pran kè, ou ka fè yon de twa jou grangou. Men sa m ap di w dayè nèg la pap ka, nèg la pap ka fè tout tan l li pa ba w manje. Men sa m ap di w, fè poze, men Chichi pa janm di kote m ye. Èske MJ? Paske men menm yo wè jiskibò m vin al kache, e ou konn jan kote sa lwen. Men sa m ap di w, pa bay machete kontwòl mwen menm. Wè sa m ap di w Checks man? Depi tout bagay fin close, m ap jere tout bagay. Èske MJ? Men m ap kite sa fè w poze. M ap jere w chouchou. Enben ok, pran degaj w pou jere sa paske mwen m pa kapab. Enben ok Checks. M ap jere tout bagay. Enben ok. Machete sa e pou moun li vini vre mwen wè. Bon wè, bon si nèg la gen, si nèg la gen kè sa menn. Èske MJ, si nèg la gen kè sa e mwen menm, li ta jwenn mwen la kòmsi se pa rache l t ap rache tèt mwen? Èske MJ, sa di yo sè li, li kite sè l tou grangou nan yon kay. M pa bezwen di w se avè m li kwaze. Shit man, sa di yo m nan kapital la m pa alèz. M andeyò m pa alèz. Èske MJ, bon sa k t al pran m la ki fè m t al fè bagay sa la mesye? On bagay fin poze man. Nèg la ban m kalòt la, sa m gen m pa t ka ret nan, yo, m rayi tèt mwen pou tèt sa man. Èske MJ, m toujou ap reyaji mal. M toujou ap reyaji trè mal wi menn. Yo e lèm fin fon bagay kòmsi m rann kont de sa m te fè a menn. M te dwe dore menn, tou dore. Èske MJ, jiska prezan m tap nan kapital la, m pat sipoze al nan bagay pran telefòn kòmandè epi al moute kòmandè lakay machete yo. M mawonnen bagay yo, yo, m pa renmen lè tèt mwen. Shit! M bay ti pwoblèm mwen wi menn. M bay ti pwoblèm mwen anpil menn. E kounya m ap rann kont de erè m te fè a wi menn. Ke m pat sipoze fè sa wi menn. Ah. Tout jan m ye m pa alèz menn. Tout jan m ye, gade kote m vin pran ti van la menn. Men Tchèks lan li menm li vin gate san m la menn avèk bagay machete sa menn. Bebe? Ya chérie. Sa w gen w sonb konsa, sa k pase? Sa m gate la menm. Son gate? Sa k pase? Ti sè m nan gate san m konsa yo. Ti sè w la, sa l fè la? Èske w sonje patnè sa w di m ki te ba w presyon an? Sa lè m t al lakay li, m t al dèyè piano men ti sè m nan avè w la. Sa m te bay de kalòt lan. Ya, sa k pase? Byen, misye vin lakay lan, misye vin sou fòm kòmsi vin mande m padon. Poutan, manti, misye se ka yon kòmandan l ale. Li pran telefòn kòmandan an, li vin depoze l lakay lan. Atis lan ke se mwen menm ki pran telefòn nan, misye akize m. Men chans pou mwen, kòmandan se patnè m li ye. Misye pa fè m anyen. Lè m lage dèyè misye, m al dèyè pou m al fann tèt misye, m al kraze tèt li. Ti sè m nan gentan pran devan, li fè misye lage pye l menm. Kèt. Kòman l fè al pran telefòn vre l mennen? Men li te sipoze peye pou sa wi. Ti sè w la ap mal jwe la. Ah, m pa kache pale w, manzè fèk kare soufri la. Ou wè l gon timoun anndan l, l ap soufri a tout li menm. Toutotan l pa ban m direksyon kote misye ye, m p ap janm ba l on goud, m p ap ba l anyen nan kay la. Wi, l ansent pou misye wi. Ansent pou vagabon sa k touye. M ka konprann li fè yon bagay ki mal, men ou konn fanm ansent pa soufri, l p ap bon pou li. M pa mele nan bagay sa. Si manzè konnen l ap soufri, l ap ban m kot misye ye. Lè sa mwen menm m a delivre l nan soufrans li an. Cheri, m pa konseye w fè sa vre. Ou ka pini l nan yon lòt fason, men pa pini l nan fason manje. Ou konnen l ansent. Sèl fason m ka pini l. Sèl fason m ka pini l. M pa gen lòt jan m ka pini manzè. M ap fè l soufri menm lè l wè bagay la pa bon pou li, l ap ban m verite kounya. Pase m sou men m konnen e misye. M konn se misye ki angaje m nan, e se manzè ki fè misye lage pye l. Bon, e sa m ka di men m pa dakò non bebe. E ti sè w li ye l fon, li fè, sa l fè a pa bon vre men. Douleka cheri. Eseye pale ansanm avè l, petèt l a di w kote misye ale epi. M pa gen anyen m ap di l ankò. M sot pale avè l la. M sot pale avè l. L ap plede jiskaprezan. Men bebe m di w leve sou pèn li, sa l fè a pa bon vre men. Ou konn sa k pi di an cheri? M kite manzè lakay lan. M lage dèyè misye. Oh oh. Manzè gentan rive avan lakay misye l fè misye lage pye l. Lè m parèt m jwenn pòt ouvè, m pa jwenn moun nan kay la. E sa k pi rèd lan, m retounen avan manzè retounen nan kay lan. Lè m chita, manzè parèt li pantan, li swe l bouke. Sa l di w? Ah, l ap depale, l ap di m oh, li pa, e deyò a la l te ye, l sot chèche yon bagay deyò a la, deyò a la l te ye epi li swe konsa, tankou m ki t ap kouri. Men cheri, jiskaprezan ou pa t wè l kay ti nèg lan non, ou pa ka ap kondane l pou sa tou non. Cheri, pa gen lòt moun ki fè sa, e li menm. E li menm ki fè sa. Antoulèka do, m lage men, m depase wè w. Ok baby. Ap fè yon lòt lè. W ap panse sou sa pou mwen. Ya. W a leve pèn ou. Ah, pa nan leve pèn nan toutotan manzè pa ban m verite cheri, san manti. Lè l ban m verite menm ma debloke w. M te konn kè w te di e pa t nan nivo sa non. Matye? Wi. Ou ka fè ti chita, silvouplè? Non, m p ap chita non. Ou mèt chita. Yon bagay enpòtan m bezwen pale ansanm avè w. Ou pa imajine w jan m ap soufri la. Epi Breezy menm, l ap kale kò l. M deside ba w tout verite. Gèt manman w.